Pye m fè m mal, an m fè yon ti mache. Oh, sa w gen w ap mache tèt anba konsa menm? Oh, men poukisa w manyen m? Ah non, e pa pou rezon non, m wè w ap mache tèt ou anba, men pou ki rezon menm? Non, jis yon mizik m t ap tande. Ah, ok, apre sa tout bagay anfòm pou ou? Wi, e pou ou? Ah, tout pa fin anfòm pou mwen. Oh, sa k pase menm? Ah, m panse ou k ap fin konnen. Mwen menm k ap fin konnen? Kòman sa? Pou m byen di w, chak jou m ap pale ansanm avè w, men pou sa ke w pa janm vle eseye konprann ke m renmen w tout bon vre. Konprann ou nan kisa? Se ke pou jan m renmen w, ou pa janm ka eseye konprann ke m renmen w tout bon vre, men pou ki rezon? Eskize cheri m. Wi alo kouzen. Se ke jan w te di m lan men 2000 dola men pou afè telefòn nan. M panse m ap kapab jere sa pou ou men se ke si w gen tan men kote w te wè m lan men ou kapab pase kote m pase m ap pale yon moun pou kounya la men se ke fè sa men si w gen tan w mèt vin kote m men pase m ap pale yon moun pou kounya men. Eskize pou apèl la cheri. Non, pa deranje m non. Èske w panse w ap ka konprann a sa ke m di w la? Pou jan mwen renmen w, men sa ou pa janm vle eseye konprann. Kèt mesye, sa pa Wendy lòt bò a. Shit man, sa misye te fè m ankò man, fò m ta met pou misye man. Kèt. Ok, m sonje sa misye te fè m pral met pou li. Di w, èske w panse w ap kapab pwouve m padon w ap pale ansanm avè m nan la? Wi, m kapab pwouve w. Men pa ki mwayen ke w ap pwouve m sa? Ou vle m pwouve w kounya? Wi. Kèt mesye! Kijan w fè soumoun konsa? Kòman m soumoun nan? Oh, men poukisa ou sifle sifle a? Non, m byen di w m pa gen rapò ansanm avè w, a misye m gen rapò konsa, men sa m gen rapò ansanm avè w. Baz, man mwen baz ki pou m vin dèyè kòb fritay la menn. Ki bagay kokorat w ap fè la menn? Ou wè m ap pale w menn, sa vle di apre sa w pa t ka vin kote m menn. Kokorat mwen ye baz? M sot vin dèyè yon kòb menn, man men pa dejoure l pa joure menn pou m vin dèyè yon kòb lanmou menn, m vin men, an, sa vle di a ou ke m fè dyèl? Mwen pa te wè w nan pozisyon sa menn ou ka chwazi vin fè yon bagay konsa, apre sa m pa t ka ba ou l menn. Baz, ou konn tanperaman m baz. Sa vle di yon kòb la baz, m di sa li baz. Bagay kokorat w ap fè la menn. An, kokorat mwen ye, m pral montre w yon bagay baz. An, m pral montre w yon bagay. Yo baz, ban m kòb la menn. Sa w ap fè wòch la menn? Ban m kòb. M ap kase tèt ou baz. Poukisa tout bagay sa yo? Poukisa tout bagay sa yo? Non, ou menm m di w apre sa m ap pale ansanm avè w. Silteple, silteple, ou ka met wòch la atè pou mwen? Kòm ti dam lan pale avè m menn m ap oblije fè sa menn. Men baz, degaje w ban m kòb la menn. Poukisa w fè tout bagay sa yo? Ok, cheri, men poukisa ou gen kòb, pa vre? Ou di m ou gen kòb. E jan m t ap tande w pale nan telefòn nan talè a, ou gen kòb, pa vre? Men poukisa pou 50 goud pou w pa ka ba li l? Yo fè rapid menn, fè rapid menn. M di w apre sa m ap ba w bagay la. Cheri, bay 50 goud la. Ebyen cheri, w ap prete m 50 goud sou pou m ba misye? Men kaka. Je suis mort. Je suis enterré.